Mes frères et sœurs, amis dans le Seigneur, nou salye ou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Ou deja konnen ke moun ki vin kote w la, se frè ou, zanmi ou, sèvitè ou, Jameson. Abityèlman aple James, kote ke nou vin pase yon mesaj ki trè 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 enpòtan pou ou, pou mwen, pou tout moun nan kominote evanjelik lan. Dezòmè nou vin fè w konnen ke nou gen yon chanèl YouTube ki sanse louvri, kote ke n pral gen chans pou nou pataje des ansèyneman biblik e osi n pral gen chans tou pou ke nou lapriyè ansanm. Sitou lè swa, n ap toujou live, ou di mwens ke n ap toujou fè des videos trè structurées pou ou, ki pral pèmèt ke ou kapab tande la parole de Dieu, pase des moments de prière ensemble sou chanèl sa menm ki se FTCG TV. FTCG TV ki siyifi Famille Tabernacle Colline de Grâce. Kote ke nou pral pase de tan serye avèk Dye. Nou pral pase de tan serye avèk Dye. Paske nou bezwen sa. Plis ke jamè nou bezwen sa. Ebyen, kisa mwen mande w? Mwen mande w pou abòne avèk chanèl sa. Kite yon kòmantè pou nou konnen ke w ap toujou la. E osi, non sèlman kite yon kòmantè pou nou konnen ke w ap toujou la, tanpri silvouplè, pataje videyo yo pou ke plis moun kapab vini pou kominote sa kapab agrandi. N ap lapriyè ansanm. Entèsesyon, n ap fè des entèsesyon ansanm pou ke nou kontinye a la gloire de Dieu. Tan li difisil. Moun an Ayiti yo menm legliz m pa kwè nou kapab ale. Moun Repiblik Dominikèn yo menm legliz yo pa ka ale. Tèlman bagay yo difisil e anpil kote nan mond lan se tèt chaje! Se tèt chaje! Men nou envite yo, nou envite yo vini sou chanèl sa ansanm avèk nou pou ke nou kapab reyisi la gloire de Dieu, pou ke nou kapab kontinye bay Bondye glwa ke li menm sèl li merite. O non de Jezi. Amèn. Byenvini deja e m ap tann ou.